chak jou, vous êtes 235. Merci tout le monde, Afro-Tronix, yo, on l'a fait. We made it, we made it. Yo, on est en Afrique, bro. On l'a fait. On l'a fait. Haïti, I love you. Made it. Ayiti, Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, so, mezanmi, sorry si nou wè vwa m konsa, paske m tèlman fè bri, m tèlman rele, bagay yo, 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 bagay yo vrèman anpil, m vrèman fyè, epi, mezanmi, sorry, li 3 zè di maten la, so, m fèk vin chanje m la, E m vin retire rad sou mwen, m pral nan yon fèt la e Awards la ap òganize avèk tout moun nèt, n ap fè yon dènye fèt e ansanm. So pou moun ki poko konnen, nou pa ganye sèlman yon grenn twofe. Mezanmi bagay la just eksite m, m pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun, so nou ganye 2 twofe. Nou pran tou 2, nou nomine nan 2 kategori. Aktyèlman la, Manno Beats se Best African Act in the Diaspora epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo men yo men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase map tounen poum vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Ok, really, man, this is crazy. Ce qui se passe, une simple phrase, la musique tchadienne continue de pousser, d'aller de plus en plus loin, and I'm so proud. Je suis tellement fier d'avoir rencontré ces frères. La famille. Ça le demi-frère. Et merci à Vox de cette connexion, parce que grâce à lui, cette connexion s'est faite et les miracles continuent. Man. Là, on va préparer l'accueil de nos deux demi-frères. Lui, c'est sa première fois en Afrique. Vox, il est jamais parti plus loin que l'Ouest. Donc, février, on prépare un arrivée. Il faut leur préparer l'accueil comme les Tchadiens savent le faire. Aïe. Yep. Le Tchad, on vient. Le Tchad aussi. Han, han, han ale! Nou nan wout, n ap vini. Gen bagay!